Bonjou, bonjou, bonswa YouTube, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Nou konn sa l ye deja, depi nou tande vwa sa, pa lòt ke Important News TV ki rantre lakay nou, ki vin enfòme nou de tout sa k ap pase nan kominote ayisyèn nan. Jodi a kisa l ye, nou pote yon bèl bèl videyo pou nou, kote ke mwen vin pale nou de sa k ap fè hit nan moman. Kisa l ye? Te gen yon pakèt manifestan jodi a ki te devan Digicel ki t al manifeste konsènan de MonCash, Digicel ap mete pye sou kou yo, ap fè yo moute lesyèl pa do, yo menm yo te chwazi al revandike. Nan ti moman kote yo t ap manifeste sa, se te konsa te gen de polisye ki t ap pran pòz brigan yo, t ap eseye fè de jès ki pa t kòmsi nòmal avèk pèp la ki t ap chwazi manifeste. Nan pale, pale, pale anpil, li gen youn nan polisye yo ki arive rale yon gaz akrimojèn ki flite nan je yon jèn gason, yon jèn gason pòtan ki te kapab fè yon pakèt bagay pou peyi a. Bon, nan moman m pa konn kòman sa kapab ye, men w ap imajine w, lè ou menm ou se yon polisye, ou pran yon gaz akrimojèn ou flite nan je yon jèn gason. Sa w di l al fè pandansetan peyi a pa menm ofri nou anyen? Lè w fè l konsa, bagay yo, li pa bon. Ki vle di nan moman ou kapab wè, ki vle di nèg yo ap fè abi, bandi menm yon lòt bò ap fè abi, ki vle di pafwa, e lè yon polisye mouri, yon lòt moun di bon, li bon. Pafwa tou, e lòt moun ki pa konnen yo di non, li pa t gen dwa mouri konsa paske lavi polisye pa itil anyen nan peyi a, yo pa respekte polisye. Pafwa yon polisye konn mouri tou, nan yon sans yo tire l, se paske l te fè yon moun yon bagay ki grav, oubyen li te kòmsi pandan moun nan an piblik, li ba l yon kou ke moun nan pa t renmen kèlkonk, whatever sans, kanmenm se toujou menm bagay ki grav la. Men, li pa sipoze fèt konsa. Mesye polisye yo, m ap di nou sa mesye, fòk nou gen yon jan n jere bagay yo, nou pa ka ret konsa tou, ok. Se vre pèp nou an, pèp nou an brigan anpil, men nou menm k ap pwoteje sèvi a, se jan ke nou ye avè yo, yo menm se konsa, yo menm y ap kòmsi abese yo tou. Respè a dabò. Ou konprann? Se menm jan lè yon paran gen yon pitit lakay li, ou menm paran, si w pa respekte timoun nan, li p ap janm respekte w tou. Ok? Mesye, m ap di nou, mesye, fò n amelyore bagay yo pou vyolans la kapab kanpe nan peyi a. Pafwa, se vre, bandi yo pa bon, se vre. Men pafwa tou yon polisye konn pouse yon moun bandi, ou konprann? Pafwa tou yon polisye konn fè yon moun yon bagay ki tèlman grav, moun nan al chwazi fè de bagay li pa ta dwe fè, jis li menm pou li ta kapab korespondan avèk polisye sa. Nou kapab imajine nou jounen jodi sa, e nèg sa yo flite gaz nan je l la, ou pa konn kisa je a ka, ki pwoblèm je a kapab ba li demen si Dye ve, nou pa konn kòman sa kapab ye, e nou pa konn kisa k nan tèt moun sa tou, ki reyaksyon l ta gen pou l ta fè. Ok? Brèf, jan m konn di l deja, si m pran pale nan videyo sa, nou p ap janm fin pale, m pral pote twòp agiman. Ok? Jan m di an, m toujou bat pou m fè yon rezime, nou menm, sa k manke yo n ap mete yo nan yon espas kòmantè, san ke pou nou pa bliye like e yon moun ou potko fè pati chanèl sa, pa regrèt paske se chanèl moman, chanèl ki bay tout verite yo e tout sa l di l prè pou l pwouve yo. Avan menm ke m p ap rete kenbe nou twòp, m ap rantre nan videyo a avè nou byen rapid. Ou mèt ale avè l. Mesye, nou ka di kisa sitwayen li menm li genyen? Non, men se polisye yo ki flite gaz la nan je l. Nou konn konpòteman, nou konn konpòteman yon bann nèg ki nan lapolis la ke Digicel pran pou li ogmante frè MonCash yo, ebyen polisye yo flite yon sibstans nan je l, yon gaz nan je kamarad la, polisye yo. Polisye yo ki flite gaz la. Donk yo flite gaz la nan je l, men kounye a li pa kapab wè pou ke li mache. Donk se sa ki gen. Digicel ka boule, pou zafè MonCash sa. Digicel ka boule, pou zafè MonCash sa. Digicel ka boule, oh alelouya. Digicel ka boule, pou zafè MonCash sa. Digicel ka boule, pou zafè MonCash sa. Digicel ka boule, pou zafè MonCash sa. Digicel ka boule, oh alelouya. Digicel ka boule, pou zafè MonCash sa. Digicel ka boule, pou zafè MonCash sa. Digicel ka boule, pou zafè MonCash sa. Digicel ka boule. Oh alelouya, Digicel ka boule. M ap di mèsi avèk ou menm ki sot pran tout tan w, tout san w pou w gade videyo sa. Mwen panse ke ou menm antanke yon Ayisyen oubyen yon Ayisyèn, kèlkonk ou gen pwendvi pa w ke ou gen dwa bay konsènan de videyo a, konsènan ke jan polisye a reyaji, konsènan ke jan manifestan yo t ap reyaji kèlkonk, ou kapab bay pwendvi pa w nan nenpòt fason. Menm jan ke mwen fè yon rezime an konsa ke ou kapab fè l tou paske nou tout gen menm dwa. Ok. Sof ke jan m konn di l deja, m pa bezwen pral fè anpil pale paske si m pran pale, m panse videyo sa p ap janm fini. Ok. Tchaw, tchaw, m ale, n ap rejwenn nan yon lòt videyo.